Si n ap pale de atis ki gen plis hit nan biznis lan, se nèg ki te ka kòmanse yon sware epi li met mikwo l nan pòch li, moun yo ap chante du début jusqu'à la fin. Lè misye sòti premye albòm li Avèw 2003, albòm sa kraze peyi a, e gen menm yon peryòd, lè misye fèk vini sou mache an Ayiti, anpil moun te toujou, bon, te gen rimè ki te vle fè kwè ke misye se te fanmi Alan Cavé. Dan Junior nan kesyon katalòg la pi gran tou. Dan Junior nan top 5 atis ki gen katalòg, pi bèl katalòg yo wi. Moun ki an Ayiti kòmsi debi ane 2003 jiska 2012 konnen efektivman enpak non sa te genyen nan airplay misye te genyen nan espas la. Nèg yo te genyen yon resanblans, lè m di w resanblans pa fòseman vwa, men mizik ke nèg yo te konn fè, sijè ke nèg yo te konn trete, se te yon bagay ekstwòdinè. Lè Down Junior pral sòti dezyèm albòm li an pi gran, e albòm sa ki sòti an 2005, albòm sa vrèman kraze peyi a. Misye gen, jan m di, an tèm de hit, nòmalman e lojikman, Down Junior te sipoze yon gwo kandida lè n ap pale la tankou Alan Cavé, Arly Larivière, etc. Misye fè anpil eksplwa an Afrik tou e misye temwanye ke gen Didier Drogba, pou moun ki nan foutbòl li konnen, entènasyonal ivwaryen, e enpenitan atakan Chelsea, e Drogba. Misye se te atis envite nan maryaj Drogba. Donk, misye vrèman fè anpil koze an Afrik. Wi, li fè anpil eksplwa an Afrik. Lè n ap gade Dan Junior, mesye, w ap gade hit misye genyen, e menm nan nivo ekriti tou, mesye. Si w ap gade tèks mizikal Dan Junior, sa misye ap rakonte nan mizik yo, se just kopye mizik la, nenpòt moun w ap koze ansanm avè l, voye l ba li. Fò l gade anpil pou l pa tande se mizik Dan Junior pou pa konvenk li. Se domaj oubyen Lè lanmou bèl, pou mwen menm, m panse se de mizik ki tèks yo gen anpil potansyalite, ou santi misye toujou rete akwoche ansanm avèk chan leksikal li pa rapò avèk jan misye konprann fi oubyen jan misye konprann lanmou. Al tande albòm nan, mwen m gen nenpòt 3, 4 mizik mwen vrèman renmen sou albòm misye a, e m panse ankò. Al dekouvri Fabiola sou albòm sa a. E bèl vwa, bèl vwa. Pa bèl vwa sèlman pi gran. Fa konn chante anpil, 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 anpil. E m panse ke son fanm nan biznis la ki gen anpil, anpil, anpil avni. Fabiola Chay. Son trè bèl albòm pa rapò a tout sa ke nou konnen ke Dan Junior reprezante deja nan sektè a, sa l fè deja tou. Men vrèman, franchman, se yon travay hors pair pi gran. Dan Junior fè yon trè bèl travay sou albòm sa a. E, misye merite plas kote l ye a, Obi. E m panse ke son albòm ki anrichi e nan tout sans, Obi. Sonorizasyon, miksaj, e tèks, melodi. Bon, se Dan Junior kanmenm. E m konseye nou al tande albòm sa, ou menm ki poko tande albòm Dan Junior a, al fè sa kounya, ou p ap regrèt anyen kòm fanatik mizik, kòm fanatik Dan Junior, oubyen fanatik.